Salut zanmi m, kijan nou ye? Prete byen atansyon nan sa w ap gade la a. Prete anpil, anpil atansyon pou konprann sa w ap gade la. Èske sa ta vle di zwazo yo bay lavi plis valè ke moun? Paske sa n ap gade la se yon bagay ekstraòdinè. Ann swiv pou n wè, kisa nou konprann la? Se yon zwazo ki nan moman repwodiksyon li, si m ta kapab di sa konsa an bon kreyòl, ki nan moman pou l al repwodui. Kounye a, kisa l fè? L ap prepare kay li. Oke? L ap prepare kay li lè nou di li nan moman repwodiksyon l lan, sètadi li nan epòk, li nan moman kote ke l pral ponn ze, talè konsa, aprè kèlke jou, kote ke l pral fè, li pral gen prepare pou ti pitit li, se tou nòmal, fòk li ranje kay li, e pou l kapab resevwa pitit li, ou konprann? Paske se menm jan pou nou menm e lòm, depi gen gwosès, se tou nòmal n ap gen pou nou prepare akouchman, aprè prepare e pou nou resevwa pitit nou. Ebyen men se sa zwazo a fè. Men sa ki atire atansyon m nan tout sa, se kòmsi bèt la li menm, se sèlman li pa gen bouch pou li pale, men reyaksyon l, se yon seri de reyaksyon ki sur e sè tout sa ke li ap fè. Gade pou n wè. Li konnen l nan moman pou li. Pou l prepare l pou pitit li. Ki sa l fè? Li fè kay. Kounye a aktyèlman, li ponn, kounye a l fè pitit li. Ou konn sa k pi bèl la? Sa m pi renmen nan sa m ap gade la? Se fason li pral pran swen tout ti zwazo yo. Fason l pran swen yo. L ale, li pote manje, li mete nan bouch e l nouri tout pitit li. Bagay ke jounen jodi, nou menm imen nou pa fè. Paske anpil fwa gon seri de papa k sèlman bay pitit la. Yo vire y ale, yo pa bezwen konnen. Alòske zwazo a li menm nou ta kapab di ki pa yon èt imen, li konnen ke l fè pitit la, li dwe nouri l. Li pa ka fè l, li lage l. Li fè li, li nouri li jiskaske ti zwazo yo vin grandi. Jiskaske li ba yo, li konnen ke yo ka bay tèt yo lavi. Mezanmi, gade yon bagay. Ann swiv pou n wè. Gade ti zwazo yo la ki te tou blanch. Men kounyela, yo gentan la y ap fè antrènman vole yo. Men, youn pa youn, y ap kite kay manman an. Lè sa a, manman an kè l trankil. Paske l konnen li gentan ba yo lavi. Mezanmi ala bèl bagay. Bondye nan syèl la mèsi anpil wi. Tout sa w fè yo bèl, yo mèveye. Se sèlman valè nou pa ba yo. Mèsi anpil. Ou menm lòm m ta swete w swiv bèt yo tande.